Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan avèk ou ankò yon fwa pou nou prezante w ti koze sou kowonaviris. Non pa m se Journiste Saintilus, se senkyèm nimewo a. Jodi a nou pa pral pale sou prensip yo, n ap pale w sou 3 mo. Èske nou sonje 12 janvye 2010, te gen yon mo ki te antre nan vokabilè nou, goudougoudou. Goudougoudou se bri tranbleman de tè, lèske l sekwe tè a, nou santi bri a, e otomatikman li te antre nan vokabilè nou. E tout moun ann Ayiti, lè ou di l goudougoudou, li konn sa sa vle di. Ebyen, nan kowonaviris lan, gen mo ki antre nan vokabilè nou tou, e n ap abitye avèk yo, menm si se mo franse ke yo ye. Pa egzanp, konfinman. Konfinman, lòske ou mande moun nan rete lakay. Nan anpil jounal jodi a la, pa egzanp, moun nan ap pale kreyòl, li di w konfinman, ki vle di rete lakay ou. Lòt mo ki genyen, se karantèn. Karantèn ki se yon mo franse, pa egzanp, mettre en quarantaine, e mo sa a li vini alamòd nan peyi Dayiti. Sa vle di kanpe lwen. Karantèn nan, se lòske yo sispèk moun nan gen maladi an, men yo poko konnen si li genyen, yo mete moun nan an karantèn pou ka fè analiz pou li, pou wè èske li gen maladi an. Donk, sa rele mettre en quarantaine oubyen nan kreyòl, jan mwen rele l la, nan kanpe lwen. E lòt mo a, ki se izòlman, se twazyèm mo a. Izòlman, se lòske yo wè moun nan gen maladi an, epi apre faz karantèn nan, ebyen yo izole l yon kote, la yo mete l pou kont li, donk se sa ki rele izòlman. Donk, premye mo a se konfinman, sa vle di rete lakay ou. Leta ayisyen ka mande pèp la pou rete lakay li, donk yo ka itilize mo franse sa ki se konfinman. E dezyèm mo a se karantèn, mettre en quarantaine, kidonk mete nan kanpe lwen, si toutfwa ke ou sispèk ou gen maladi an. E twazyèm mo a, se izòlman, izòlman lòske yo wè efektivman apre tès nan laboratwa ou gen maladi an, yo mete w an izòlman. Pa egzanp, ou di Woodboy li an izòlman. Pa egzanp, si yo sispèk yon moun ki nan antouraj ou di gen maladi an, y ap mete l an karantèn. Epi, si toutfwa ke maladi a pran anpil pye nan peyi Dayiti, gen anpil moun k ap genyen l, ebyen Leta ka mande pou konfine pèp la, sètadi tout moun rete lakay yo. N ap kwaze demen.